Bonswa bèl ti pitit. Bonswa, kòman ou ye? M pa pli mal non, e ou menm? M toujou wè w nan katye a la. M gon bagay m anvi di w. M anvi di w, m pa konnen si w ap tande m. Ah, m ap tande w, m ap tande w. E paran m ki te di m konsa m kòmanse gwo timoun, fò m gen mennaj. Kounye a la m te wè w ap, m konn toujou wè w nan katye a ap pase, ou bèl anpil, ou klere tankou zetwal. Kounye a la, m pale avè w pou w konn kisa pou w fè mwen, pou w reponn mwen. Ah, se sa w te bezwen di m nan? Wi, pou w reponn mwen, paske si m renmen avè w, m gen kabrit anba, m gen bèf. M gen yon lanmou lesansyèl, lesansyèl nan kè m pou ou. Wi. Ok, men bon, m renmen w tou, wi. Ou renmen m? Wi, oh. Ah, ou, manti. Oh, sa w di la, yon bèl ti gason tankou w epi tou m pa ka renmen w. E vre cheri? Oh, alè. Cheri ou bèl, ou bèl ou fre. Ou fre. Rete. Se sa l ye. Se bagay konsa pou nou regle, fò nou fè bon bagay nan lavi a. Se kaka, non? Jodi a nou mesye nou pale twòp oh. Ok mesye m ap di nou bagay. Avan yè m ap sot bò legliz. Nèg yo ap tire, y ap tire, y ap tire. Mwen menm tankou Desalin k ap pral amò, m te gen jile pa bal. Kounye a pandan y ap tire, kounye a m di m pa ka gaspiye kò m konsa. Kounye a m te gen yon gwo pantalon sou mwen. Kounye a la, lè nèg yo ap tire twòp, sa w konnen m fè? M vole tonbe nan pòch mwen. Mesye, mawozo a resi fon kou. Yes, yes! Solo. Cheri m gon lanmou ofisyèl nan kè m pou ou cheri. Mwen menm m pap lage. M pap lage rèv lan se marye avè w. Marye avè w wi. Ou deja reponn mwen la, m kontan. M kontan anpil wi. Se pa marye m menm. Pa marye m menm. Jan w bèl la m pa ta marye avè w mwen menm. Wi, wi m ap fè w fè konesans a papa m wi. Mennen w kay papa m. Ou wè cheri m jire. M jire pou m mennen w kay papa m.